klike sou ti videyo sa, se paske w se yon moun orijinal, ou se yon moun santi bon. M ap envite w pa soti sou videyo a pou w pa ba videyo sa yon abòne. W ap gade anba sou lamen dwat, w ap wè yon ti bouton ki make s'abonner, w ap wè l an wouj. Si w wè l an wouj, se paske ou pa yon manm chanèl la. Pou w se yon manm chanèl la, fòk ou peze ti bouton ki make s'abonner a, epi w ap vin wè li vin ba w ti klòch. Lè l ba w ti klòch la, klike nan ti klòch anlè a, epi klike sou tout. Lè w klike sou ti klòch la, la vle di ou se yon moun ki avèk chanèl la, ou se yon moun ki save avèk chanèl la, ou se yon manm chanèl la. A chak fwa n lage yon videyo, YouTube li menm l ap voye yon mesaj ba ou, ou chanèl sa lage yon videyo. Lè sa konsa w annik tou jwenn videyo a e w ap gen chans se ou k ap gade videyo a premye fwa. E nou gen pou nou vini avèk yon seri de prim nou pral bay pou moun ki fè premye kòmantè nan videyo a, epi moun sa yo pral jwenn yon pakèt prim. Jodi a nan videyo sa mwen pral pale de minè. Yon moun ki Brezil, li gen yon timoun an Ayiti, ki li vle l antre Brezil, li vle l pase pa Giyàn anglè. Ebyen, jodi a m ap pale de sa nan videyo sa jodi a, kisa w ap gen bezwen pou timoun sa kapab vini avèk yon lòt moun, ki otorizasyon w ap gen bezwen, ki papye w ap gen bezwen, menm si m pa ba w tout papye yo, men n ap ba w kèk papye w ap gen bezwen pou timoun sa kapab vini. E m ap fè yon ti pale de OIM, OIM ki poko janm ouvri toujou, m ap fè yon ti pale de sa tou, moun ki gen viza Brezil yo ki te ekspire nan men yo, e m ap fè yon ti pale de sa. E nou pral pale de Ozetazini, lajistis otorize Donald Trump pou l depòte 300 000 moun. Jodi a videyo sa ap vrèman bèl, m envite w pou rete jiska lafen videyo a pou kapab konn tout detay, tout detay nèt. E m mande w si w potko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, gentan bay videyo a yon like e pataje videyo a pou lòt moun kapab wè videyo a. Si w renmen ide videyo a, m envite w ba videyo a yon like. E si w potko janm abòne a chanèl la, m envite w fè sa kounya. Pa bliye non pa m se Love Black otreman di Black Love. Videyo sa posib gras avèk Black Star Turismo agence de voyage. Si w ta bezwen biyè davyon, otèl, lwe machin entènasyonal, ou kèm si ou pral Ozetazini, w ap vin Brezil, ou pral Chili, ou ta bezwen lwe machin, ou kapab lwe l nan men nou. Ou ta bezwen biyè a bon pri, yon ti kras kòb, ou kapab jwenn li nan Black Star Turismo agence de voyage. Ou ka antre an kontak ansanm avè yo, m ap kite nimewo yo nan deskripsyon videyo a pou ou, epi ou kapab antre nan kontak ansanm avèk yo. Pa bliye nou gen top up kounya. Si w Brezil ou ta bezwen vin yon ajan, yon ajan pou vann minit, ou kapab antre an kontak avèk Black Star Turismo, epi y ap ba w tout detay, ou kapab vin yon ajan pou vann minit pou kapab fè kòb mete nan pòch ou. Konsa, l ap ede w. W ap travay epi w ap vann minit, w ap fè kòb mete nan pòch ou. Ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou tou. Ou menm ki Brezil, ou ta bezwen gen yon viza dominiken, konsa ou pa bezwen voye paspò a jis Sendomeng oubyen ann Ayiti, ou kapab mete yon viza dominiken sou paspò w. Ou Brezil, ou ret lakay ou, w ap tou pran viza dominiken an depi Brezil. Ou pa bezwen fè anyen pou voye paspò w, peye transpò pou paspò w, pakèt kòb pou al dèyè yon viza jis Sendomeng. Ou kapab Brezil, antre an kontak avèk Black Star Turismo, l ap ede w jwenn viza dominiken an Brezil, mete l sou paspò w, epi w kapab pase pa Sendomeng pou w kapab peye yon biyè a pi bon mache. Ou menm ki te genyen pou vwayaje, kowona te bloke w, ebyen m ap enfòme w, kòmanse fè malèt ou, kòmanse sanble kòb ou. Si w te gentan manje nan kòb la, kòmanse chache kòb met nan pòch ou pou kapab prepare w, pase 2021 an prèske rive pou kòmanse vole, pou kapab reyalize rèv ou. Menm konpa a ogmante vòl li yo, ogmante vòl yo, li gen plis pase 20, 30 konbyen peyi li gentan anonse li pral fè vòl. Men Giyàn Anglè poko ladan l, poko met Giyàn Anglè. Men pou Sendomeng, li te kòmanse Santo Domingo, kounye a l mete Punta Cana ladan. Li mete Punta Cana pou l kòmanse fè vòl li nan Punta Cana. Jodi a, videyo sa a, m envite w pataje videyo a pou lòt moun wè l. Fè sa kounye a. Klike nan pataje anba videyo a pou lòt moun kòmanse wè videyo a. E pou kapab fè chanèl la avanse plis, ogmante plis, jwenn anpil manm de chanèl la. Pa bliye fè w kòmante nan chanèl la pou di kòman travay la ye, pou di kòman w santi travay la ap mache. Jan mwen te di nan kòmansman videyo a, OIM, OIM poko janm anonse dat l ap ouvri a. Li poko janm anonse. Men pou moun ki gen viza yo, viza Brezil yo ki te espire nan men yo, wi, ou pa bezwen pè, viza w ap espire. OIM sèlman ap ba w so, oubyen l ap ba w lòt viza. Sèlman so, l ap valide viza w pou ou, pou w kapab vwayaje san kè sote. Ou pa bezwen pè, ou konnen ou pral fè yon pakèt lòt demach ankò pou w kapab pran viza. E m konnen viza, li vrèman difisil anpil. Gen moun ki pran 1 an lè yo depoze paspò yo pou yo ba yo paspò a viza, li pran 1 an. Ebyen ou pa bezwen pè, ou mèt rete tèt frèt. Si w potko gen lajan, lajan biyè w la, si w te gentan manje l, m envite w, fòk ou chache yon lòt kòb, pase ou mèt met nan tèt ou destinasyon w toujou la. Y ap toujou ka vwayaje ansanm avè w, ou mèt rete kè poze. Men, m poko konn ki avèk dekrè y ap vini, ki kritè y ap vini pou yo kapab renouvle viza sa pou ou. Men li p ap difisil, OIM di li, ou pa bezwen pè, tout viza yo ap valid pou kapab vwayaje san kè sote. Lajistis Ozetazini otorize Donald Trump pou l kapab depòte 300 000 moun. 300 000 moun nan se tout se pa ayisyen yo ye. Genyen pewuvyen, gon pakèt lòt nasyon ki nan 300 000 moun nan. E men, m konnen konfrè nou, patriyòt nou yo, fanmi nou yo, e nou gen anpil ayisyen Ozetazini, nan 300 000 moun sa, kanmenm n ap genyen nenpòt 10 000 ayisyen ki pral depòte nan jou yo k ap vini an. Lajistis otorize pou Donald Trump depòte yo e l otorize pou l fèmen afè TPS la. TPS, ou konnen TPS te vini sou Obama. Obama, ou konnen Donald Trump li menm ki ta fè anpil tantativ pou l te depòte pifò Ayisyen, men li te arive depòte yon ti bagay kanmenm. Men depi lajistis otorize Donald Trump pou l kapab fè sa, Donald Trump, ou konnen ke e se sa l renmen, se depòte moun, li pa vle wè imigran lakay li li menm. Donald Trump, kote yo otorize Donald Trump pou l kapab depòte plis pase 300 000 moun Ozetazini. Nou konnen majorite Ayisyen Ozetazini se la pou yo chache lavi, pou yo kapab ede fanmi yo ann Ayiti, pou yo kapab voye ti kòb pou yo peye lekòl. Genyen ki gen biznis, genyen k ap travay pou yo kapab fè bon ti kòb met nan pòch yo, e genyen ki pa menm genyen anyen ann Ayiti, se Ozetazini yo gen tout byen yo, tout afè yo nèt. Si youn nan moun sa yo ta rive depòte, kibò yo pral dòmi ann Ayiti? Si moun sa yo pa gen yon fanmi, sa a se yon ka grav anpil. N ap rete swiv èske dekrè sa yo soti a, èske l ap aplike pou Donald Trump otorize nèg nan lari yo ranmase moun pou yo voye ann Ayiti. Mwen menm, m pa t ap renmen sa fèt anpil, paske pifò Ayisyen se Ozetazini y ap viv. Mwen gen de kesyon pou ou, ou menm k ap gade videyo sa. Mwen konnen ou pral di sa pa konsène w, menm si ou p ap viv Ozetazini, men m konnen ou ka gen paran w, frè w, sè w, kouzen w, tonton, matant k ap viv Ozetazini, zanmi k ap viv Ozetazini. Kesyon A, èske ou dakò Donald Trump depòte Ayisyen yo pou yo retounen al viv ann Ayiti? Kesyon B, èske ou dakò TPS elimine Ozetazini pou Ayisyen avèk anpil lòt nasyon ankò? M ap tann ou nan kòmantè a pou w kapab reponn kesyon sa yo. M ap envite w abòne avèk chanèl la si w potko janm fè sa pou w kapab jwenn enfo e klike sou bouton ki make s'abonner a epi klike sou ti klòch la ki make e yon ti klòch w ap wè l make tout. Lè w klike konsa sou tout, depi m lage yon ti videyo epi w ap jwenn yon mesaj ki vin jwenn ou. Chanèl sa ap lage videyo chak mèkredi e chak dimanch chanèl la ap lage videyo. Toujou verifye chanèl la, ale sou YouTube ekri Love Black epi ou kapab jwenn chanèl la pou w kapab jwenn enfo. Si w wè yo pa ta voye mesaj ba ou. Fò w pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Pataje sou Facebook, sou WhatsApp, sou gwoup WhatsApp yo, gwoup Facebook yo, pataje l pou w kapab jwenn. Pa bliye si w ta bezwen yon ajan pop-up pou vann minit, voye minit ann Ayiti, ou ta bezwen achte minit tou, antre an kontak avè nou. Ou bezwen òganize vwayaj ou, kapab antre kontak avèk nou. Nou gen biwo nou nan Brezil. Trè byento n ap Ayiti e pou kapab antre kontak avèk Black Star Turismo Agence de Voyage. Pou timoun ki, ou gen yon timoun ann Ayiti, ou bezwen fè l vin avèk yon lòt moun pou kapab mennen l pou ou, ki dokiman w ap bezwen pou kapab pase pa Giyàn Anglè oubyen si l gen viza tou, pou l kapab vin Brezil. Men se pa yon lòt moun l ap vini, yon lòt moun k ap vini avè l pou ou. Men lis dokiman ou kapab bezwen pou kapab vini avè l, pou yo kapab vini ansanm avè l pou ou. Moun nan ap bezwen yon orijinal ak de nesans li oubyen de kopi, de kopi ak de nesans li oubyen ekstrè dachiv li. Dezyèm dokiman l ap gen bezwen pou yo kapab vini avè l pou ou, l ap bezwen yon paspò ki valib, ki gen pi piti pase 6 mwa avan li espire. Epi l ap bezwen de kopi premye paj viza. Premye paj viza, se a viza l ap vini. Se a paspò l ap bezwen de kopi premye paj paspò l. Twazyèm bagay l ap gen bezwen pou yo kapab vini avè l pou ou, l ap bezwen de kopi swa kontra kay kote w ap viv la oubyen lèt ou voye ou ekri pou sa, otorizasyon. L ap bezwen kopi oubyen swa kontra kay ou kote w ap viv la oubyen papye kay ou si ou gen kay, oubyen yon lèt de otorizasyon, l ap bezwen de kopi tou. Sa, youn ladan yo, si w gen kontra kay oubyen lèt la oubyen otorizasyon, ou kapab fè kopi l pou kapab ba moun sa pou l kapab vini avè l pou l kapab pase pa imigrasyon. Sa se pou moun ki pa gen viza, plis pou moun ki ap pase pa Giyàn Anglè yo, katriyèm nan. E l ap bezwen yon de kopi sètifika medikal legalize, ki legalize pou yo legalize ann Ayiti. E w ap, papye sa yo ap legalize ann Ayiti. E fè anpil pridan tou, depan de moun ki ap legalize papye pou nou, k ap òganize papye pou yo kapab vini avèk timoun ou pou ou. Paske gen moun ki ap bay fo papye, ap bay fo papye, sa vle di fè anpil pridan. Chache yon bon moun, oubyen ou kab antre an kontak avè m tou, avèk Black Star Tourismo, epi nou kapab jere bon papye pou ou, pou w kapab vini avèk timoun ou. E si yon moun k ap vini avè l pou l ap bezwen yon sètifika medikal legalize, de kopi l ap bezwen ladan. Epi l ap bezwen de bout foto pou idantifye l. Anplis, si w konnen moun nan ap pase pa Giyàn Anglè, dènye sa w ap gen bezwen an, w ap bezwen yon biyè ale retou pou timoun nan, w ap bezwen de kopi ladan, nan biyè sa, w ap bezwen de kopi ladan, epi rezèvasyon otèl. Yon biyè ale retou, epi rezèvasyon otèl pou timoun sa. E menm jan an, moun k ap vin avè l la, moun ki majè a, se konsa menm jan an, e w ap bezwen otèl, rezèvasyon pou li, epi biyè davyon ale retou. Pou sa pa gen okenn pwoblèm, pou pa pote yon kenn echèk pou ou. Paske m konnen sa ap koute anpil kòb, ou depanse kòb ou, kòb pa fasil pou fèt, a vle di, toujou chache yon bon moun ki pou òganize vwayaj ou pou ou. Mezanmi, se la mwen met fen an nan videyo a. M di w mèsi anpil ki te pran tan pou te gade videyo a. Non pa m se Love Black, otreman di Black Love. Si w ta renmen achte yon biyè, antre an kontak avèk Black Star Turismo, agence de voyage, pou yo kapab òganize vwayaj yo pou ou nan domèn touris, tout sa w ta bezwen, yon papye, ou kapab antre an kontak avèk Black Star Turismo, agence de voyage, pou yo kapab òganize epi pale ansanm avè w e negosye avè w pou kapab jere vwayaj yo pou ou a yon bon pri ki pa chè ditou ditou, avèk tout moun renmen vwayaje avèk Black Star Turismo. M ap di nou mèsi anpil. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo a. N ap rewè nan yon lòt ti videyo ankò. Tchaw tchaw tout moun.